bruits de l'enfance retrouvée à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de ces temps de folie. Tu m'as appris à aimer et à aimer la vie. N ap fèmen lekòl la tout ba nou. Bonswa medam. Bonswa matwòn. Sa k ap fèt nou? Anfòm wi la. Kòman baz la rele ankò? Baz Abitye. Oh, apa w fin di sa apre. Ou pa gen pran anbisyon sa. Antoulèka patwon, ou poko fin di nou kòman w ap òganize bagay yo. Mwen te gentan pale avèk misye. Jou gade nenpòt jou nou pa wè nou mesye n ap wè nou. Enben si. Nou wè l? Mwen m ap wè misye. Ah misye n ap wè. Misye se yon tèl, misye vin apre w patwon. Ok, sa w lage nan men misye pou misye jere baz la menm. Patwon poko di mwen anyen. Misye ap gen bagay nan men l. L ap gen bagay nan men l. Misye ap gen bagay nan men l. Sèl bagay misye, ou menm ti fanm nan ta atake w la n ap rive sou ou. Oh, mwen m ap panse pou manzè wi. Sa w vle fè? N ap manzè. Nou pa la manzè. Mwen si m te ka vide plon sou manzè t ap pi bon pou mwen. Men si m jwenn e kidnape pou kidnape l la, n ap kidnape l Mesye, ki bagay, men atann mesye, ki bagay de kidnape? Mesye, n a konnen si n ap fè mal mesye, li p ap bon. Mesye, talè, talè, talè. Mesye, m pa alèz atè a non. Sa, oh, depi talè a misye chita, chita atè a. Leve patnè. Non, on bagay misye te fè m pa te renmen l. Misye te parèt nan baz la, yo prezante l mwen pa la misye, mwen di l kòman l rele l pa vle. Misye chita atè a, l pa t dakò, m ba l misye, Ou ka fè pa l patwon, fè pa l. Non, ou pa ka fè pa l. Ou ka fè l leve. Nou fè pa w. Se konn sa n fè m pran la mesye. Ok, ok, patwon, ki non baz la menm menm? Yo. Yo, ki non? Mwen m pot non pou baz la, men m pot non pou baz la se vre, men afè bagay kidnapin nan mesye. Mwen menm e bagay m pa alèz a bagay sa yo. Men baz la rele malè pandye. Mwen m pot non an. Piga nou pran tande non la pou nou pral fè non. Malè pandye. Wè depi avan misye di baz la rele malè pandye a. M te gentan pandye. E, tande m pral pale a misye fò serye wi. Anben ok. Kòm mesye pa M renmen non an ti mesye la. Afè bagay kidnapin. Sa n ap fè mesye, sa n ap fè, sa n ap fè. Met 5 ou la. Men chita non. Ah, mwen m bay respè sa, pa gen bagay respè kounya mesye. Nou fon gwo bagay pou mwen mesye. M pa alèz atè a. Ou genlè te lwen. Enyen pa enchou non, ou menm ou pa di anyen non. Mesye pa bay men. Mwen m pa di anyen. Mesye, nou dakò a misye, pa vre? Non, kòm pa gen pwoblèm. Men, tout sa di nou n ap anba l. Wi, pa gen pwoblèm. Nou deja konnen n anba misye, men fè misye kòmsi yon jan avè nou. Misye ap ban m ti gwòg mwen. Nèg yo pa bwè gwòg, mwen m toujou bwè ti bagay mwen, ou konprann sa vle di la pa. Non men fò misye pa twò pouse kò l non. An palan de sa mesye, m konn sinyati non baz la. Sinyati non baz la se m ap panse pou ou. Baz, baz malè pandye m ap panse pou ou. Nou tande? Sa bon, mwen vin avan. Ou wè depi avan baz la te gen non an, m te gentan pandye avan mwen. Medam, ban m di nou yon bagay, nou manke plis karaktè, ok? Kijan baz la rele? Baz san pitye. Ayayay, m konsyan nou di e baz san pitye li rele. Wi, anpi tou dan yo toujou deyò. Ban m di w yon bagay, ou konn kiyès ki pral lè m pa la k ap ranplase pou mwen? Èske n konn kiyès? Non, nou poko konnen. N ap pran Gamalia, lè m pa la pou Gamalia ranplase mwen, nòmalman. Lè gon bagay ki tonbe, e ma Gamalia k ap di m li, tande? Anpi tou, nou manke, fò nou met karaktè, nou pa gen dwa pou nou toujou ap ri. Ti manzè tèlman renmen ri. Dayou pa gen dwa ap ri. Mwen menm janm ri a moun mwen menm. M ap pale. Lè yon moun pale nou, fò n tande. Anpi tou, medam, m bezwen yon lòt konpòteman lakay nou, tande. Fò n gen karaktè lakay nou. Nou pa timoun piti pou moun ap fè nou wont chak jou, chak moun ap vin la pou moun ap fè nou wont, pou moun ap fè nou wont, pou moun ap fè nou wont. Nou manke anpil karaktè lakay nou. Sa e nen l ye, l pa labou. Pale. An palan de sa, avantyè, m kontre 2 ti patwon. Kounye a, yo rele m. Pandan m al jwenn yo, e lè yo lòt la rive sou mwen ak yon gwo vwa. Non, bon m di w yon pawòl. Sa k te rive sou mwen ak gwo vwa, kounye a, lè m ekate l, m ale, lè m ap pase, kounye a, e yo de k te kanpe, lòt la rele m. Bon, ok, m a gentan di nou, m a gentan di nou sa k te pase m nan. Paske kounye a m santi m pa ka pale. M a gentan di nou. Men n ap tann ou. M ta renmen w pote yon bon nouvèl pou mwen. Sa k gen larivyè pa gen batwèl. Sa menm toujou, sa menm toujou. Ey, medam, medam. Ey, poze, poze. Medam, wè la, depi nou chita la son fanmi nou ye. Yo pa konn sa non. Sa menm toujou, sa menm toujou, sa menm toujou ki sa. Anpi tou, medam, m p ap rete non, m p ap twò rete. Anpi tou, konnen nou gen yon ti rankont pou n fè. Anpi tou, nan rankont lan, nou gen de twa bagay n ap pale. Paske m tèlman bezwen nou jwe wòl pou mwen la. Nou gon dil nou pral jere la. Nou poko konn kijan n ap kòmanse pou nou kijan pou n fini. E fò bagay la byen tonbe. Fò nou wè kote nou prale a, se nan yon klèb kote anpil gason ye. Fò nou gen grenn nan mouda nou, fò nou plis travay, dakò? Hey, gason pa twòp. Hey, fò nou tout ta gen manch wi sou lè sa. Anben, tout moun ap gen manch wi. Anben, kijan w ap jere sa pou nou pa twòp? Anben, m ap pote manch lan pou nou anpi tou. Gamalia, ou santi w ap gen fòs? Wi. Ou santi w ka jwe konba? Wi. Anben, nou, kiyès k ap ka ban m plan kay la? Nan 75 la wi. Waw. Plan kay la. M poko konnen non mwen. Mwen m pa konnen non mwen. Anben patwòn, kòmsi gen tan toujou, n ap panse pou sa. Ki bagay nou poko konnen sa? Nou poko konnen. Anben patwòn nan Bon, nou poko konnen sa, nou poko travay sou sa. Enben panse sou sa vit, paske n bezwen vit. Moun k ap ban m plan kay la, ann ale, plan kay la, plan kay la. Non lòt reyinyon an a konn kay la medam, m p ap twò rete non. Ebyen dakò patwòn. Men sa gen la medam, m ale wi. Ebyen m ale tou wi paske. M deja malad la, m deja pa ka mache a. Depi w wè patwòn nan Ale wi, m ale. M ap breke m. Ou menm ou toujou kraze baz sou moun, jodi an nou tou fè nou pran. Kèt mesye. Ah, mwen m p ap rete osi non mwen. Sa misye gen a mouchwa sa? Reyinyon an fini. Reyinyon fini la. Misye konsa e pa degre l ap di kòman reyinyon fini an. Nou k ap pale a, nou poko fin pale. Poutèt san Pierre ou ya, pa paske w ap vin bay moun ti nenpòt manti non men. M pa pran manti non. Reyinyon k fèk pase sou do n la tande mesye. Reyinyon? Kòm se ou k ap. Mesye Samedi. Oh, poukisa w di bagay sa? Pou anyen. Oh. Si n te konn al nan klèb, pa al nan klèb. Se sèl sa m te ka di nou. Ah, men non, yo pa ka di si n te konn al nan klèb pou n pa al nan klèb. Monchè, di nou pawòl la. Ki reyinyon li ye la? Kòman sa patwon? Yon reyinyon ki fèk pase sou do nou. Men ki jan reyinyon an fèt? Baz la rele baz san pitye. San pitye? On baz fanm. E vre? Gen yon ti patat k ap pale m de baz sa wi. Enben n ap panse pou li monchè. Si l ap panse pou nou, n ap panse pou li monchè. Nèg y ap vide atè a, misye y ap vide atè. Oh. Y ap vide atè? Tonbe ki manje. Tande kraze m, y ap vide m atè. Ou mouri deja. Mouri deja mesye. Baz fanm danje. Mesye, la nou pa konn kiyès ki rèv dak tit la la mesye. Ou pa tande ki jan baz la rele san pitye. San pitye. Mesye, medam sa yo pa jwe vre non. Ebyen n ap fè yo gen pitye tande, n ap fè yo gen pitye nou menm. Nou menm nou se kiyè fè pa pè chalè. Nou menm se malè pandye n ye patnè. Kèlkeswa sa k pase anba nou. Mesye, paske, an nou ba nou paske yo pa t site non. Anyen men pa cho non. Èske yo te site non mwen menm? Lè di sa yo site non m. Yo pa bliye nou non menm. Ebyen pa cho non mesye. Mesye m ale mesye. Anben ok patron pa cho non. Tout sa byen. Anben wè ale tout patou pou sa k ap fèt. Ann al lakay nou menn, ann ale. Anben ann ale non. Monchè mwen m ale lakay mwen. Mesye nou pa di mwen menm fè non. Mesye nou konnen. Nou konnen mwen m ap jere plas la. Tonnè boule m lòt semèn nan lè w mouri deja. Apa pi lwen ale. Mwen lò Bondye nou sa e pa. Ou mèt ale, ou mèt ale. Enben ok. Yo. Anben ok baz. Ou wè sa Dikobi di a? Kaka bouyi nan trip mwen frè. Non men, sa misye di a gen dwa vre paske men, depi w wè fòm lage deyò frè. Kòm ou konnen mwen m se yon danje. On moun ta vle chanje mennen dan nan dyòl yo ap chanje paske yo konnen baz nou. Nou toujou solo frè. Ki bagay rèv? Rèv m fè a, mwen kòmsi se yon gwo chen k ap mòde m. Anben tonnè boule m wè sa fè w pè. Li fè m pè vre wi, epi tou ou konnen m toujou jwe bòlèt menn. Epi pandan yè sa m kouche menn, m wè m reponn nan dòmi an, m reponn nan dòmi an menn, epi kounya m a jwe 34 07. 1 milyon 20! Arèt radòte la, radòt. Bonswa ma chère. Bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Mwen byen ak Jezi. M kontan wè w anpil paske m wè w bèl. Mwen menm tou, m wè w bèl. Mèsi. Mwen anvi poze w yon ti kesyon. M ap tande w. Èske w asepte Jezi deja? Non. Poukisa w poko fè l? A ou konnen, gen twò bèl plezi deyò a. M poko prè pou bagay sa mwen menm. Paske lè m ap tris m santi m alèz. Bay levanjil sa, chèche lòt moun pou bay li. E m kwè w ap ban mwen l. M pa menm kwè w genyen non menm. Mwen ta menm lè m ta tande yon moun, mwen lè wè m ap pran plezi m se bon bagay. Al nan pisin, al nan pwogram, bagay sa se sa m regle mwen menm. Pa fè bagay levanjil sa, kenbe l pou moun lakay ou. E mwen menm m pa prè pou bagay sa. Ou konprann mwen? M wè w trè bèl. Lè w ta mete yon pantalon sou w al nan pisin, ou t ap bèl anpil. Olye sa mòso. Ou menm, se konsèy sa w ta ban mwen? Wi. Pou m met pantalon sou mwen, al nan pisin. Al nan pwogram. Non. Kounya la, bagay sa w ap di m nan la, se pa wout pa m. Chemen pa m nan m fè l deja. Ah bon? Mwen remèt Jezi lavi m lontan sa. Gade m byen, ou wè m sanble yon moun ki pa remèt Jezi lavi m? Kèt! Mwen pa ta kwaze ak ti dam nan men. Men kap dop dop figi manzè la. Kèt mesye. Sa fè m pa ta m pa ta kwaze a misye. Non, avèzè misye fè m sou moun. E si m kwaze avè l mesye. Li ka toupizi m wi paske ou konn se fanm mwen ye. Nèg la e gason li ye deja men ap met krann sou mwen m kwa. Sa wè lè m kontre a misye. M pa konn sa m pral fè a misye. E misye fè m sou moun avantyè. Fò m revanche a misye. Misye di w li t ap kwa, li t ap koze avè m o, m t ap koze avè l, li pa t. Bon ok. M ap kontre a misye. Ma sœur, ou konn sa m ta konseye w? Ou wè plezi sa yo w ap di w ap pran an, yo p ap itil ou anyen. Pou ou menm, ou wè yo pa itil mwen anyen. Ou wè pou mwen menm, m fyè. Ou fyè? Paske ou wè lè m ap trip, m santi m alèz. Oh, e pa fòt ou non. M ap priye Bondye pou ou. Bondye ap chanje lavi w. Priye pou yo, mwen m ap toujou trip. W ap toujou trip? Bondye ap chanje lavi w. Ou wè lè w vin chanje, w ap regrèt. W ap di w regrèt ke w te deyò a, ke sa fè lontan pou w te fè sa deja w potko fè sa. Ah bon? Pou ou menm ou di sa, men pou mwen menm s on jwèt. S on jwèt? Wi. Ebyen ok. M ta swete sa. Men m ap priye Bondye pou ou. Ou mèt toujou priye mwen m ap toujou. Non, w ap chanje. Non. W ap chanje. M p ap chanje. W ap chanje ma sè. Ou mèt kwè m w ap chanje. Mwen m ap priye pou ou w ap chanje. Ok. Kèt. Jezi. M konnen w se pitit ou m ye. M konnen m ap sèvi w. M pa gen oken dout nan kè m. M remèt ou tout kè m. Sè sa m rankontre ki di plezi a pi bèl pou li lè l al nan pisin, met pantalon, abiye pral tout kote a. Jezi m mande w al lonje men w, touche l, al pran l deyò a rale l mennen vini nan kay pa w la pou l ka yon sèvant de Dye. Mwen menm m konnen m se pitit ou m konnen m p ap pèdi batay mwen. Apati de jodi a, al touche sè sa pou y al panse pou l wè plezi sa p ap bon pou li. M konnen m se pitit ou m ap tann repons ou papa. W ap fè m wont. E m konnen depi m avè w m p ap janm wont. M ap tann repons ou. Eta menn fò w pale avèk Gabriela wi men. Ah m pap baw manti menn, gen lontan depi m pa wèl wi patnè. Ou gen lontan depi ou pa wèl. Bon maten yo sot wè moun nan. Yo menn manzè pa Non Gabriela wi m di w a monchè menn depi maten sa menn nou lakay la kounya menn li gentan byen ta konsa menn kounya la menn nou bouske nou la nou pa janm wèl tou. Mwen menm e tann map tann ou wè menm kle a e nan menl kle baryè a ye. Antoulèka mwen m konnen m pi piti pase l gen de bagay m pa ka di l. Non menn oh a monchè fò nou pale avèl monchè. Pase pase Stephanie nan lari e levanjil la sèlman yap mache bay. E nou pou pa la mwen. Bon atan banm diw pawòl. Gen lè lè moun nan levanjil la li pi bon menn. Gade pou wè gade lòt ou wè Stéphanie nan levanjil la li pa janm ba nou pwoblèm menn. Manzè tèlman ap ba nou pwoblèm patnè fòn gon jan poun chèche yon fason poun met fen ladann. Fòn pale avèl monchè. Bagay pou manzè pa ta kitem fè e li ap fè. Sòti tout la sent jounen. Bon ki kote manzè ye menm? M pa konnen. Mwen manzè sanble moun ki nan baz. Ah mwen m pa konnen non si w wè sa konnen. Manzè genlè nan baz. Non fò nou jwenn li poun pale. Kòm se tout se tann map tann li map tann li vini mwen. Oh. Depi wè moun sa yo anlè a, ou pral banm anpil pwoblèm wi. Mwen byen prepare pou m ba w repons ou. Oh. Ah monchè, ah ou pa bezwen bo m monchè, ou pa bezwen bo m. Ah bon pa bo m, m te di w pa bo m, m te di w pa bo m. Depi maten kle a nan men w, kote w pa tou. Kòman depi maten kle a nan men m, m pa konn fouti mache tou. M ap toufe chou anndan kay la, m p ap toufe chou non. Kote Stéphanie? Stéphanie, ou konnen l pap janm pa bay levanjil, legliz fèmen, legliz pa fèmen pou Stéphanie. Bon franchman, pito w te fè menm jan avè l, pito w t ap mache bay levanjil la ki se konsa w t ap fè. Oh, pito w te fè menm jan avè l monchè. Bon sa k genyen si w mache bay levanjil la, sa k genyen? Kòman pou m mache bay levanjil la? Ki bagay mache bay levanjil? M ap fè ti pye m blanch, nou wè m sanble a moun ki ka fè pye m blanch? Oh, Ah monchè, ou pa sanble sa men franchman ou bay anpil pwoblèm wi depi maten nap tann ou la kle baryè a nan men w li ye ou konnen nou bezwen antre kounya la depi maten Stéphanie pa la lal bay levanjil la. Nou pa konnen fòm sòti tou, chak jou pou m chita anndan yon kay map toufe chou. Men chak jou wap sòti wap sòti ok ki kote w prale konsa? M gen mango k pa mi nan men m. Ki kote w prale konsa? Kòman kote m prale a ki bagay sa? M pati m al kote m vle. Bon map gade map pale avèl la ok èske e pa gran frè ou ye? M pa di w pa gran frè m. Mwen m pi piti pase w bagay pou ta di mwen e li menm wap fè. Map pale a manzè. Ok kisa pou m di w? Kisa pou m di w? Kisa pou m di w? Map pale a manzè, manzè ap reponn se sou kle baryè nan men w wap bay men map. Ki bagay kle baryè nan men m sa? M pa map toufe chou pou nou anndan kay la? M pap toufe chou, m pa gen mango k pa mi nan men m fò m sòti. Map pale a manzè manzè ap bay. Ay fout, pa ba l twò fò non, demen pou li ka wè ou ankò. Pa ba l twò fò. Ale, men lè fini tou fò m jwenn ou lakay la, tande. Vin, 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 M pa t fèt pou yo leve zigwèt yo sou mwen non. Non, ou al pran. Fò m al di Stéphanie sa pou yo pa ka plede ban m kou nan figi m, m pa t fèt pou yo ban m kou nan figi m. Piga m soti tankou m ap toufe chou pou yo. Yo pa gentan konnen manman baz m ye, yo pa t tou konn sa. Bon ok, m pral montre yo sa.